Ah, misye kreten anpil monchè. La pou nèg la pa fè gòl la la menm. Fè kaka menm. Yo! Lontan menn pou te gad on match, se on pakèt mizè pou te pase papa. Kounya lè gen entènèt sa w wè. Ou tou pa gade la telefòn ou pa nan nan televizyon. Zanmi konn ap menm imilye w. Monchè an nou kite sa Joe Mix bon m di w m gen yon remak m fè men. Sa k pase? Èske kantite fi ki gen nan lemond se kantite gason an ki genyen tou? Ou pa janm fè panse sa vre? Ah sa son bèl bagay ou di la vre. Anpil gason wi baz. E gen anpil fi tou wi. Anpil fi. Anpil gason. An palan, ou pa gen kontwòl ti Reji menm? M pa gen kontwòl misye non, pou m ta bay misye. M pa janm gen kontwòl misye non menn. Pou l ta tere sou moun la. Fò w ekri misye menn, ou konprann? Petèt l ap ase nan baz menn, ou konprann? On pennal wi, pennal. Sa m renmen an blòdè. M ap resi gen misye, m pa resi 50 mil pèso avè w nèg la. Yo, ti Reji a gen volim djòlè sou li blòdè. Wa djòlè bon ou pa ka djòlè ankò. Oh men misye. Sa k genyen jwe? Gen la ti mesye. Kare kontwòl ou men. Gen la. Kounya l sou non ebe. Sa k ap bay menm? Poze menm nan gad ti match lan la. Enjoy. Gad bagay nan pye nou. Sa k fè nou pa ret sou mwen an? Men se bon nou menm. Sa k pase? Sa k pase? Nou konn ti dam ki sou katye a? Ki bagay prezidan sa? Sa tounen ti dam menm. Sa se prezidan k ale wi. Nou konn ti dam ki sou katye a? Ti dam ki tou fè ti kili tchitchi bagay sa, ap fè pòz limena l bagay sa. Kiyès sa? Kiyès ti dam? E pa ti dam m konnen ki tou ap fè stil lan? Wi, ti dam sa. Mesye, e mwen k ap pale. M gen manzè. Nou p ap kwè m mesye, paske nou konn kòman manzè ye, nou p ap kwè m. Men m gen manzè mesye. Ah bon m di w m gen manzè. Tande, si se pase w ap pase w mèt pase w ale. Ah m di w m gen manzè. Ou jènjan entelektyèl. M di w m gen manzè. E foutbòl nou n ap gade la baz? Ah ki bagay foutbòl sa? Nou pa kwè m mesye? Ou menm Boulos rive sou li m pa pran. Ou pa t rive yon lè? Oblije, ti oblije. Mesye pran nou pa kwè m. Pa di paske nou konn manzè ba la nou pa kwè m. Ou manti pa fon Reji. Boulos. Ou manti pa fon Reji. Ay mwen si fanm sa m rive sou li li pa menm tande m. Jumix antanke DJ rive li pa bon. Ti mazèt tankou w. Ti mazèt tankou w di pou bon fanm sa. Ou pa bay blòdè respè man. E la nou ye. N ap kenbe l kanmenm e sou katye a nou ye. Fanm nan e la li ye misye e la li ye. Mesye nou mèt sou katye a mesye. Li toujou, li toujou ap pale sou ti blan sa. Nou mèt sou katye a. Nou mèt sou katye a. Kòman foutbòl la ye la? 2 a 2 baz. Ayayay! Ti mesye, ti mesye. Nou pa kwè m mesye. An monchè Reji monchè. Depi wè nou pa kwè m, m pa gen pwoblèm avè nou. Manzè, manzè gen pou l pase, manzè gen pou l pase nan zòn nan menm. N ap wè, n ap wè. N ap wè. Bon pandansetan n ap di sa men manzè ap vini. L ap vini? Wi. Ki bò? M pral wè si se nou. M pral wè. Sa w genyen? Sa w genyen? Sa w genyen? Sa w di? Bonswa. Bonswa. Sa k genyen? Pale nou. Mennaj li. Mennaj li. Gade byen pou wè yon fanm tankou m si m ap janm ka bezwen. Misye di mennaj li ye che kounya l sot di nou sa nan baz la la wi. Pale Reji. Pale, pale devan yo. Pale devan yo di m se mennaj li. Men sa m t ap di w la. Wi. Eh, madanm, sèl kalòt ki te vin manyen m nan zòn nan tou sal, epi m panse m ta pral Men madanm, men moun w ap di madanm ou. Non, li wè nou la, mesye. Anbrase madanm ou, Reji. Ey, fout pa, Ah, wè nou, mesye. E konsa fi ye, mesye. Kou yo sot di nou e madanm ou, avè l, wi. Ah, monchè, mesye. M ta pral pran w lan. Reji, m te di w tou manti pa fon bo fi a mwen. M ka bo l, wi. Men telefòn mwen pou bo l. Wi, wi. Kite l vin bo m, m ba l kalòt, m ba l. Al bo fi a mwen. Ti soumoun, ti sanwont. Bo l non. Pa gen istwa.